Byenveni jodi a sou chanèl Info Star la, jodi a nou vin prezante nou 12 stad ki pi gwo nan mond foutbòl la, rete swiv tout videyo a pou nou ka konn ki non stad sa yo, pa bliye bay videyo a yon like si w renmen ide a, pa bliye abòne ak chanèl la si w potko fè sa. Stade du Premier Mai, sitye a Rougando. Rougando se yon il ki nan mitan yon flèv, Taedong, nan sant Pyongyang ki se kapital Kore di Nò, ki gen yon kapasite de 150 000 plas, se ladann ekip Kore di Nò a resevwa anpil gwo match entènasyonal. Camp Nou se yon stad ki sitiye a Baselòn nan katye Los Cortes an Espay ki gen yon kapasite de 100 000 plas. Stad sa se pou FC Barcelone, se ladann li resevwa tout match ofisyèl li. Camp Nou se stad ki pi gwo an Ewòp, li se douzyèm stad ki pi gwo dan lemond. Azteca se yon stad ki sitiye nan peyi Meksik, ki gen yon kapasite de 115 000 plas. Azteca se premye stad nan mond lan ki akeyi 2 final koup di mond, an 1970 ke ekip Brezil la te chanpyon premye koup di mond li avèk Pelé, e an 1986 ekip Ajantin de Diego Maradona te sakre chanpyon. Giuseppe Meazza, sinome San Siro, sitiye nan vil Inter de Milan, ki gen kapasite de 80 018 plas, li an onè de Giuseppe Meazza, ki te chanpyon 2 fwa avèk seleksyon italyèn nan diran lèzane 1930 e 1940. Se 2 klèb ki mèt stad sa, se Inter de Milan e AC Milan. Maracanã se yon stad ki sitiye a Rio de Janeiro, nan peyi Brezil. Avan li te rele Estádio Jornalista Mário Filho, se an 1966 non Maracanã te fè aparisyon, ki gen kapasite de 78 838 plas. Se youn nan stad ekip Brezil la itilize pou l resevwa anpil gwo match, men genyen 2 gwo klèb o Brezil ki toujou itilize l lè gen yon dèbi, ki se Flamengo e Fluminense. Wembley Stadium se yon stad ki sitiye nan nòdwès peyi Angletè, konstwi an 1923, li te detwi an 2003, ki gen yon kapasite de 127 000 plas. Se yon stad ki resevwa anpil evènman espòtif, tankou Je Olenpik e Koup di Mond. Angletè te chanpyon a domisil Koup di Mond 1966 nan menm stad sa. Santiago Bernabéu se yon stad ki sitiye a Madrid nan peyi Espay ki gen yon kapasite de 81 044 plas. Stad sa se pou ekip Real Madrid la e se ladann Real Madrid resevwa anpil gwo match tankou Lig dè Chanpyon e Chanpyona Despay. Vicente Calderon se yon stad ki sitiye nan vil Madrid, li se pou ekip Atlético Madrid la. Li gen yon kapasite de 55 005 plas. 23 me 1972, se te jou yo te inogire stad Vicente Calderon nan. Te gen yon gwo match ki te jwe ladann, se Irigwe fas avèk ekip Espay la. Se yon match ki te fini 2 a 0 an favè ekip Irigwe a. Allianz Arena se yon stad ki sitiye nan nò Minik, nan peyi Almay, ki gen yon kapasite de 70 000 plas. Se yon stad ekip Bayern de Munich la resevwa tout match entènasyonal li. Stad sa gen kapasite pou li chanje koulè a chak fwa ekip Bayern de Munich la ap jwe avèk yon ekipman diferan. Stade de France se yon stad ki sitiye nan katye Saint Denis an Frans, ki gen yon kapasite de 80 698 plas. Se yon stad ekip Frans lan itilize pou l resevwa tout match entènasyonal li. Stad sa te inogire le 28 janvye 1998. Lè sa se te an prezans ansyen prezidan Lafrans lan, Jacques Chirac. FNB Stadium se yon stad ki sitiye a Soweto, nan peyi Afrik di Sid, ki gen yon kapasite de 84 490 plas. Le 11 jen 2010, se nan stad sa ke ouvèti koup di mond lan te jwe, te gen yon match ki te opoze Afrik di Sid fas a ekip Meksik la. Bombonera se yon stad ki sitiye nan katye Boca, an Ajantin, ki gen yon kapasite de 49 000 plas. Se yon stad ekip Boca Juniors a itilize anpil pou l resevwa tout match entènasyonal li. Boca Juniors se ekip ki plis chanpyon an Ajantin. Mèsi paske w te rive nan fen videyo a. Se te 12 stad ki pi gwo ke nou t ap prezante w. Pa bliye bay avi pa w nan kòmantè a. N ap tande m nan yon lòt videyo sou menm chanèl sa ki se Info Star.